An 2016, apati de yon mizik ke li te fè. Mwen te kòmanse swiv li sou rezo sosyo yo. Mwen te fè yon remak, menm jan anpil nan nou fè l tou. E sa te vin entrige m, poukisa li toujou avèk yon linèt nwa. E je me rappelle mwen te ekri l, mwen te voye yon mesaj pou li sou Messenger. Jiska prezan m pa gen repons lan. It's ok. Mwen te rantre an Ayiti pou misyon anyèl ke legliz mwen toujou òganize. E se te la nou ta pral premye rankontre. Abityèlman toujou gen jèn avan misyon. E mwen te ale itilize twalèt yo. E lè m ap retounen pou m te rantre legliz la, m te wè l te chita bò eskalye yo. Epi m te etone, paske m pa t konnen se la ke li te manm. M te etone, m te di, O! M salye l, m te di, O, gad frè Gab! M salye li, epi li te chita, epi li kanpe, li salye m osi. Epi m te, sa te etone m, m te di, O, antanke yon ti jèn, m wè li gen ti galantri sou li. E plen lòt kalite. Andeyò de pèsòn piblik lan, m te dekouvri anpil lòt kalite lakay li. E se pou sa lè l te fè m pa de, lè l te finalman fè m pa de temwanyaj li, sa te etone m pou mwen wè pa rapò avèk tout sa ke li ap fè sou sèn e jan li ap evanjelize. Mwen wè ke gen anpil moun ki gen tout aptitid fizik yo, ki pa fè sa li menm ke li ap fè. Se yon moun ki trè kouraje, se yon moun ki trè entelijan, se yon moun ki trè travayè, li pa pè pase nwit blanch pou l travay sou yon mizik, eksetera. Gen anpil videyo ke nou konn ap gade, se li menm ki travay yo. Donk, sa vin fè ke lè l te fè m pa de temwanyaj li, mwen sonje m kriye paske mwen reyalize ke cela vient de Dieu. Nan dyalòg nou, nou t ap pale de nesesite nou te wè pou sektè a te genyen nouvèl imaj. Nou te antreprann, nou kreye yon antrepriz ansanm e de la, nou vin de kolaboratè pwofesyonèl. Nou pase de kolaboratè a E mwen te vin manadjè, e apre sa frè al mande pastè m pou mwen, e de manadjè, mwen vin fiyanse. E de fiyanse, nou marye. E mwen toujou ap di l, poukisa linèt sa nan zye w lè sa? Retire l, se mwen avè w ki la, ou pa bezwen linèt. Jis relax ou. And babe, I wanna say I love you. Mwen felisite kouraj ou. Mwen felisite fòs ou. Menm lè kòmantè yo konn di, menm lè moun, sa moun konn di ta parèt trè blesan, men ou pran kouraj e ou kontinye avanse. Nou marye pou lavi, n ap vyeyi ansanm, nou pral nan syèl ansanm o non de Jezi.